Toule de antò. Kòman sa? Mwen Kalezo, m te mande l bèy la, li te ban mwen, m t ap tou koupe bèy la pou pran afè m. E vre? M t ap fè konsa. Lè ankò. Ki bagay ou t ap fè konsa? Non, bagay la, wè Kalezo te mande la plimen an. Bon, plimen an. Pou byen di w. Men, ou konnen, mwen tou, si se mwen ke Widiana, m pa t ap fè sa. Alò, ou konnen bèy la se chame ou chame nèg la. Kounye a nèg la menm mwen ba vant fè mal. Wi. Epi se kwè mwen Kalezo tou, m pa t ap reyaji vre pou yon Widiana konsa, kòm pa ta di m t ap mache. M t ap di kòm se bagay prank atis ak atis. Bon, ou fè m sa, la pwochèn fwa pa fè m sa ankò, paske bagay sa pa, bagay an nou di bagay sa pa prank. Bagay pa moun bwè dlo devan, sa pa prank monchè. Sa pa prank. Bon, sa pa prank. Ok, Jeffrey Miss. E Malpougra ansanm avè Chove, kiyès ou plis renmen? Bon, nou di, m renmen nou tou, m renmen toule de. Paske Malpougra te la anvan Chovik. Men, kounye a, pandan Chovik vin parèt la, an nou di m plis renmen Chovik pase Malpougra. Paske Chovik gon jan li di m bay negroz la. E m renmen chòv la. Se vin moutre m talan w pou tout jèn k ap viv nan Repiblik Dominikèn ki gen talan ki kache, ebyen show sa se pou ou ke l ye. Ou menm k ap viv nan Repiblik Dominikèn ou kapab kontakte nou nan nimewo ki nan deskripsyon chanèl la.